Hola, muy buenos días. Hoy día traigo un nuevo video cómo puede cambiar el nombre de tu correo o cuenta de Gmail. Es muy importante. Bonjou, jodi a nou vin montre w kòman pou chanje non w sou kont Gmail ou. Na va eskize m si nou wè m pale kèk mo español sou e nan videyo a. Se paske gen lòt nasyon k ap swiv videyo pa m yo. Ok, nou prale byen rapid pou videyo a pa twò long. Mezanmi pa fè rasis avèk chanèl lan, pataje videyo yo pou plis moun ka gen chans wè yo. E abòne avèk chanèl lan, dekwa ki pou nou kapab ankouraje travay lan nòmalman. Nou prale byen rapid pou n al montre w kòman pou chanje non w sou kont Gmail ou. Se trè enpòtan. Ok, pou nou fè sa, nou prale sou Google. Ok, Google. Epi nou prale nan ba de rechèch lan. Lè nou fin tape tèt nou sou Google, nan ba de rechèch lan, n ap tape account Google. Ok. Eskize. Epi nou prale nan ba de rechèch lan la, nan dezyèm nan la, n ap tape dwèt nou sou li nòmalman konsa. Epi l ap aktyalize, l ap ba nou entèfas la konsa. Nou prale nan premye link lan anlè a. N ap tape dwèt nou sou li konsa. Epi l ap aktyalize dekwa ki pou l kapab voye nou otomatik nan espas ke nou vle pou nou kapab al chanje non nou nòmalman sou kont e Gmail nou. Premyeman, si se an franse telefòn ou an ye, l ap ba w e pawòl la la an franse. Men si se an espanyòl, l ap di w ir a la cuenta de Google. Si se nan yon lòt lang ke l ye tou, l ap deja reprezante kòm sa anlè a la, epi w ap tape dwèt ou sou li pou l kapab voye w nòmalman e sou kont Gmail ou, dekwa ke pou kapab fè sa ke nou pral montre w nan videyo a. Premyeman, lè w rive la nan akèy, ou prale nan dezyèm nan ki se enfòmasyon pèsonèl, w ap tape dwèt ou sou li konsa. Epi w ap fè yon ti pivote ekran anlè. Ok. Lè w rive la w ap wè sa di non. Epi w ap tape dwèt ou sou li nòmalman, san pèdi tan. Ok, nou pase chemen ki plis kout, paske gen moun ki pase yon pakèt chemen pou yo ka fè videyo pi long, men m pase yon chemen ki pli kout, dekwa ki pou m kapab tèmine pli rapid. Nou prale byen rapid kote ki di e Cassandra, n ap tape dwèt nou la, epi n ap siprime l. Epi n ap mete yon lòt non. Lè nou fin met non sa konsa, epi n ap pivote ekran, nou prale nan dezyèm nan la. Epi nou pral mete swa sinyati oubyen non an, oubyen prenon an. Ok. Ok, lè nou fin mete l konsa, epi nou prale anba la, nou prale kote ki di anrejistre. Epi nou tape dwèt nou nòmalman sou li konsa. Epi n ap chanje non an otomatik. Ok, nou te wè premye non ki te la, kounye a nou pral montre w kòman non an chanje otomatik. N ap tounen nan flèch lan. Lè nou tounen la, epi ou ka remake non an chanje otomatik san pèdi tan. Ebyen mezanmi, se konsa n ap kapab chanje non nou nòmalman e nan espas ke nou montre w kòman pou fè sa. Ok, san pèdi tan, se yon bèl videyo, se yon sipè videyo, pataje l epi abòne avèk chanèl la mezanmi pou plis moun, pou nou kapab ankouraje travay la nòmalman. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info.